kòman nou ye? Nou la, nou an dirèk la avèk de gwo atis yo, ki se Mikaela e Marco. Nou wè de atis yo la k ap distrè yo, y ap bwè, y ap byen pase. An nou rive sou Marco non, Marco, sa k ap fèt? Bonsoir tout le monde. Salye piblik la k renmen w anpil. Ki bagay di tout moun, sa se Marco Anchen Ramos. Yeah. Monsieur JP. Si w ap pale fò w rale sè w la met bò kote w wi. Oh, pa fè respè monchè. Apre sa se m pral fè. Yeah. M kontan ansanm avè nou. Si nou wè la m manke yon ti jan pa byen pale, se djòl la. Ou konnen djòl la sere la. Se sa m wè paske m wè l pa fin anfòm. Li pa fin anfòm. Ok Marco, kòman w santi w la kounya dèske w ap jwe nan regrè, w ap byen pase? Monchè m santi m byen menn, m santi m alèz, m santi m ok menn. E siksè yo toujou, siksè yo pa lwen. Yeah. Siksè yo ap vini e an bèt, Èske, jan nou di a. Èske jan w jwe a an reyalite èske konsa w ye? Monchè, non, gen kèk ti bagay w ap jwenn nan mwen menm an reyalite, men gen kèk ti bagay tou, se chache m chache. Chache w chèche l. E mwen gen sè m la ki ansanm avè m wi. An chè an os. Yeah. Alèz, ou wè jan l vire. Tout jan l vire l bon, l tounen l bon, m pa kache de di w. Ok, Mika, Mika, èske w pap di anyen, kòmsi w pap di moun yo anyen, èske kòman w santi w la pandansetan ou an dirèk la ansanm avèk moun yo? Bon, avan tou, m ap remèsye tout fanatik mwen yo e m ap di yo a kèl pwen m renmen yo. Ok, ou mèt pale, fanatik yo ki tèlman love nou. M ap di a ki pwen m renmen yo, so kontinye ban m love la e m ap travay pou nou. Bon, m santi m byen. Wi. Dèske mwen avèk frè m. So, nan vrè vi an, nou kolon. Nou nòmal. Gon kote nou pa byen menm. Ok, ok, ok. E, Marco, moun yo gon bagay y ap di tout tan. Yo ta renmen wè w. Men èske w pare kòmsi yon bon jou pou ta fè yon live, kòmsi pou fè tout moun ap gade w an dirèk k ap pale ansanm avèk moun yo? E, monchè, an gwo m ap travay sou sa e moun yo, nou mèt tann. Nou gen pou nou wè Marco. E pa lontan, m panse nan fèt Black Chick, m panse m ap la. Sa w ap di moun yo? Marco, e. N ap tann yo an foul! N ap tann moun yo an foul nan fèt Black G e k ap fèt, m pa konn non. Ou p ap ka envite moun yo? Oh, non, men kanmenm, si yo bezwen konn plis enfòmasyon, m panse. De ou menm? Ale nan Black G Trip Entre Nous. Yeah, Black G Trip Entre Nous, y ap jwenn tout enfòmasyon. E m panse. Ok, si moun yo ta renmen al swiv ou tou, kòmsi pa gon kote, pa sou rezo yo, èske sou YouTube oubyen sou Facebook, sou Instagram? Monchè, moun yo, si yo vle al swiv, yo ka jwenn mwen sou Marco Regret, sou YouTube, Instagram, se Etienne Stromae. E wi, m panse sou Facebook ki se non m konplè ki se Jean Pierre Maxilin. Ok, bon m di w, èske se nan domèn atis lan, nan domèn atistik lan, èske se sa w fè sèlman? Sa, non. Feyton. E, bon, m se yon atis, m ka di m polivalan. Yeah. Ya, polivalan, m fè tout. So, m desine. Ou fè mizik tou? Ya, m desine, m fè mizik, nòmalman, e mwen se yon aktè tou. Ou se yon aktè? Yeah, m kontan sa. E, Mika, èske nan domèn atistik lan tou, nòmal jan Marco sot di an, èske se sa kòmsi ou fè sèlman, èske ou pa gen lòt bagay? But an atandan, m jis mete talan aktris mwen deyò avan, men m ka di m se yon dansez. Yeah! Nou tande, nou tande! Fè ti danse mwen la. Monchè! Men, Fò ta pa sou ti mizik paske nòmalman. Pral ba nou yon ti bagay la. Yeah, pral ba nou yon ti bagay. Nou pral wè kòman atis lan. Epi tou, jan n ap gade atis lan la tou, li son yon vrè atis, hein. Yon atis Hollywood ap chache lontan. Jounen l pran, jounen Hollywood pran atis sa tou. E kòmsi, m pa kache de di w, se kraze brize. Paske se yon atis nòmal. M panse nou tout, lè n ap gade l, nou wè kòman l jwe, se bagay an reyalite, li jwe konsa tou. Se pa yon bagay. Pandan sista ap chache mizik la, m ap tou pwofite nou di yon bagay, di nou yon bagay, e fanatik mwen yo. E kote nou wè Mako oubyen JP, n ap toujou wè Steven la tou. Yeah. A e de nèg sa yo, de nèg sa yo mache anpil. E yo kòmanse ansanm, e yo reve pou yo fini ansanm. Yeah. Paske ou menm avèk Steven se kòmsi m ta di w se de frè k ap travay lontan. Men se yon nèg, se yon nèg pou m di w byen chak jou m ap frape men nan tèt li. Ok. Misye sou moun anpil. Yo di w konsa mi sal konsa madanm ou. Ah misye fèb, misye fèb. Men m ap rive sou li. Enben ok, ok. Ann rive sou Mika non. Mika, sa w ap di? Li poko ka jwenn dans lan. Li poko ka jwenn dans lan. Li poko ka jwenn mizik lan. Ok, Mika, èske jan w jwe a an reyalite ou konsa nòmal? Ou konsa tout bon? Ok. An fèt, kijan m ye? Non, jan w jwe a, èske se konsa w ye? Ah wi, wi. Paske An reyalite, wi. Tout moun yo ap chèche w, yo kontan wè w, lè, chak fwa w parèt sou ekran, kòmsi moun yo menm. Mete dife! Ya, e dife ap mete. Fò w parèt nan live li yo tou pou w salye moun yo tou. Bon, m ap eseye fè sa yon jou, wi, men kanmenm. Fò w pa rate. E m ap di fanatik mwen yo, y al ban m love la sou IG, ki se Queen Loura. Yeah. Epi pou yo pase ban m love la sou TikTok, ki se Actrice Mika. M ap tann nou timoun. Èske ou pa gen chanèl YouTube kòmsi pou moun yo ta al swiv? Wi, sou Actrice Mika. Ok, Actrice Mika. Fanatik yo, nou tande, pase ba yo love lan. E tou Marco te di nou sa, depi nou klike Marco Regret epi nap wèl. Nap annik wè 2 mesye ki kanpe chemiz wouj. Yo tou lè 2 abiye an wouj. Bon sa se vrè kont Marco. Sa se vrè kont Marco avèk Steven. Se kont sa yo la. E pa sèlman feyton kòmsi yo fè. Yo fè ti kometraj tou, bagay kap fè moun griyen dan, pase strès, al distrè nou. Bon, se te yon plezi pou n te ansanm avèk nou. E Mika ou pa tap di anyen? Bye bye! E atis lan? Bye bye, bye bye, m renmen tout moun. Ok. E map ba nou love la, banm love la an retou. E trè byento. Ok Ok mezanmi se te yon plezi pou nou te ansanm avèk nou jodi an la paske sa se 2 atis yo se frè ak sè yo fè l an reyalite yo fè l.